Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a jodi a. Mwen gen kèk jou depi ke m pa fè videyo lage sou YouTube. M mande nou mil eskiz paske kounye a la, men, m pa fin di m pa anfòm, men kanmenm, e m pa fè videyo souvan ankò, men kanmenm, m pa lage chanèl la, e m vle nou toujou abòne, toujou pataje videyo yo, toujou kite yon ti kòmantè. Ok. Jodi a m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. E ban m di w yon bagay. Anpil fwa ou konn gen yon moun nan vi w, ou di konsa, bon, moun sa, li pa, kòmsi ou toujou ap minimize moun nan paske li pa rich, paske men l pa plen lajan, ou toujou di kèt, lè w wè lòt moun ap byen pase, ou santi w jennen paske moun ki nan vi w la, li pa plen lajan. Ban m di w yon bagay. Premyèman, lè w gen yon moun ou ansanm avèk li, e ou wè li pa, kòmsi li pa gen, li poko genyen vrèman pou l ta reponn ansanm avèk bezwen w, men se pa paske ou wè l poko genyen an pou ou pa respekte moun nan, ou pale nenpòt kòman a moun nan, ou kòmsi ou minimize l, ou toujou w ap pale l mal avèk zanmi w, li pa fè sans. Paske lè w gen yon moun ou ansanm avèk li, ou sipoze gen sekrè pou moun sa, ou kòmsi sa k ap pase antre ou menm ak moun sa, lòt moun pa bezwen konnen l. Sa ka rive w gen yon moun ou pale avè l, men fòk ou ta fè moun sa konfyans anpil, fòk ou konnen èske moun sa pa pral vann ou, èske moun sa pa pral mete w nan lari. Paske relasyon, lè w renmen ansanm avèk yon moun, swadizan mari w, w ap viv nan kay avèk yon moun, e ou menm ki madanm li oubyen ou menm ki mari l, se nou youn ki dwe, se kòmsi sere pou lòt. Ok? Ay, si moun nan leve jodi a, li pa gen pou l ba ou, tout peyi a pa t bezwen konnen. Paske lè w al esplike moun, moun se pale yo pral pale w mal, lè sa moun p ap pran w pou moun serye. Ou konprann? E aprann soufri avèk yon moun ou wè k renmen w. Paske gen de moun ou wè ki ou ansanm avè l, ou wè si l te genyen, li te ka ba ou, li te ka fè pou ou. Avèk yon moun ou wè ki antre nan vi w kòmsi ki vin jwi w, ki pa bezwen w, ki pa gen ankenn pwojè ansanm avèk ou. Ou konprann? Lè ou menm ou se fi, e menm lè gen de gason ki pa renmen fi k al travay, ki pa renmen fi ki gen biznis whatever, men lè gason renmen fi ki kòmsi ki ka ede l. On fi ki ka ede l nan yon ki sans? Se pa, e pa ba li lajan non. Kòmsi yon fi ki ka ede l panse, yon fi si l rele l la, li gen yon pwoblèm, li esplike l li, yon fi ki ka ba l yon konsèy, tout sa. Ou konprann? Lè w avèk yon moun, ou gen dwa gen yon bagay ou bezwen esplike mari w oubyen madanm ou, ou wè nan moman sa yo l fache, ou konprann, ou veye okazyon, ou veye okazyon pou kapab di l sa w gen pou di l la. Se pa pandan w wè l, e pa nan moman ou wè l fache a, epi kounye a la, ou pral ouvè yon sijè ke ou pral bezwen pale l de yon bagay ou bezwen fè. Paske chak moun gen lè yo, chak moun gen tanperaman, gen fason yo. Ou menm ki gen mari w oubyen ki gen madanm ou, n ap viv nan kay ansanm, chèche konn bout li, chèche konn tanperaman l, paske gen de pafwa moun nan ka di w yon pawòl konsa, men se fason l, li jis di w li paske e konsa l ye. Men ou pa oblije poutèt sa ou fache avè l. Epi, nan relasyon, sispann, lè w ansanm avèk yon moun, ou p ap kite moun nan vre, e pa nenpòt ti pwoblèm, nenpòt ti kont ou gen a moun nan. Bon, di m ap kite, m ap kite entèl, m ap kite entèl, m ap kite entèl. Li pa fè sans, li pa fè bèl. Epi, lè w gen, nan fwaye w, oubyen lè w renmen ansanm avèk yon moun, e se pa pou nenpòt, paske ban m di w, lè nou tou de te, nou, kòmsi, lè w vin, ou te wè fi a, fi a te wè w, nou vin renmen, epi nou vin arive al viv lan kay. Kounye a la menm, ou, aprè lè nou kòmanse fè 2, 3 ane nan kay, ou vin di, bon, moun sa e pa t moun sa m te vle, se pa t, m pa t sipoze fè chwa sa. Men avan, fò w te wè, fò w te wè ke la pa t plas ou, men si w vin arive ou pote tèt ou ale, ou foure kò w anba moun nan. Kounye a la, ou pa ka vin tounen yon dife, ou tounen yon pwazon pou moun sa, ou vle touye l. Kòmsi w ap di ou pa bezwen l, moun sa pa ka itil ou anyen, men depi avan ou te gentan wè ki tip de moun moun nan te ye, ou te gentan wè. tanperaman l, ou te gentan wè moun sa a pa t vini pou serye, ou li se yon moun ki pa t renmen travay, se yon moun ki te renmen banbòch oubyen te renmen plezi, e pa pandan w vin nan kay avèk moun nan. Kounye a pou wè se yon moun ki te renmen plezi, bon, w ap mache plen, w ap mache pale l mal avèk zanmi, e pou di ke w p ap ret avèk moun sa.